Maten an la, nou deside vin fè yon analiz e pa rapò de koulèv 7 tèt la ki nan tèt peyi Dayiti e n ap swiv depi kèk tan k ap souse Ayiti, ki mete kou l, ki mete pye l sou kou Ayiti. Maten an la, nou deside pran yon ti chèz pou nou vin fè yon analiz. Lè w gade pou nou gen 7 mesye dam sa yo nan tèt peyi a, e pami ladan yo, nou wè sa ki deja afiche deja, nou pa bezwen site non yo. E lè w gade pou genyen moun sa yo nan tèt peyi Dayiti, kòman Ayiti ta pral fè avanse mezanmi? Imajine w pou genyen 7 moun, 7 kowonpi, sa vle di nan tèt yon peyi, ou panse ke Ayiti ta pral byen mache? E m ap raple nou medam mesye, e Ayiti li menm, Ayiti pou mwen menm li p ap janm fè yon pa ki ta yon pa nago pa rapò de jan m wè l la. E moun sa yo ki nan tèt peyi Dayiti a li menm e se yon tèt chaje. Pandan n ap swiv la, sa fè depi kèk tan aprè tonbe prezidan nou an ki se Jovenel Moïse, ki te deside mete pye l atè pou l te fè yon bagay pou nou nan peyi a. Nou wè sa gen anpil tan depi lè prezidan fin tonbe li menm, Ayiti se nan dlo l ap antre. Si w ap swiv, se sèl prezidan Jovenel Moïse menm ki te deside fè yon bagay pou Ayiti. Depi prezidan Jovenel Moïse fin tonbe, w ap gade la Ayiti de jou an jou se plonje l ap plonje. E pandan m ap pale de koulèv 7 tèt la li menm, e koulèv sa se souse y ap souse Ayiti. E m ap raple nou tou, se prezidan sèlman yo te deside met tonbe, mete do l atè aprè sa, e pou yo te ka fè sa fè ak peyi a. Imajine w lè w genyen 7 moun sa yo nan tèt yon peyi. Kòman w panse Ayiti ta pral fè yon avans? Pandansetan youn nan yo pa genyen ide pou Ayiti. Imajine w, tout sa k pou ta fè Ayiti avanse yo, yo menm yo pa gen ide a, olye de avansman, se mache nwa, se laboujwazi k ap mennen, se sistèm kowonpi k ap mennen, e se moun ki gen nan men k ap mennen. Imajine w lè w ap gade Ayiti kounye a la, pa gen avni pou ti jèn yo ankò, pa gen espwa. Ayiti li menm li fin tonbe nan dlo. Ou pa, Ayiti pa gen okenn avans li ka fè ankò. Lè w ap gade la li menm, kiyès ou panse aprè prezidan Guy Philippe, nou panse ki gen espwa, nou gen espwa nan men l ki ka vin fè yon bagay pou peyi a? Kiyès ankò ou panse li ye? Ayiti li menm, mwen menm, m prèske pa wè anyen, okenn avni pou Ayiti ankò. Imajine w la, prezidan Jovenel Moïse ki te kòmanse fè kèk bagay, nèg yo fè yon jan, yo mete do prezidan atè. Kounya la, lè n ap gade Ayiti la, sa w panse de li menm? Mwen se de sa m vin pale nou, e pou nou vin chita byen, pou nou fè yon analiz, e pandan koulèv 7 tèt la li menm li dedouble ankò, li deside mete pye l atè, pou gen 7 moun, fanm kou gason, k ap peze kou yon ti pèp, k ap fè ti pèp la soufri, e yon grenn moun ki ta deside vin fè yon chanjman nan peyi a, kòman w panse sa pral ye? Èske w panse yon sèl grenn moun nan li menm, li ka vin fè yon bagay pou peyi a, oubyen si moun nan li menm li pa deside mete tèt avèk koulèv 7 tèt la pou yo ta deside pran yon lòt dekrè pou yo ta mande yon chans, sa vle di moun ki pral nan tèt peyi a, li pral deside mete tèt li avèk koulèv 7 tèt la, jis pou peyi a ta rale yon ti souf. Malgre nou deja konnen ke se peze nou pral peze pi plis. Men imajine w, lè pou gen 7 asasen sa yo nan tèt yon peyi ki pa menm gen lanmou pou peyi a, kòman w panse peyi sa ap janm ye? Imajine w de jou an jou, gade figi Ayiti. Gade Ayiti kounya la, Ayiti ki te pèl dè Zantiy. Kòman ou ka trete Ayiti kounya la? Lontan ou sonje te gen nan tout ti liv yo se prèske de Ayiti yo te konn pale, gon sèten de J'aime Haïti. Lè w timoun ou lekòl w ap li J'aime Haïti. Ou santi peyi a te gen avni. Men pou kounya la, kisa w panse? Ayiti pèl dè Zantiy a. Èske yon moun, si se pa an ipokrizi, ou ka rive nan lòt peyi, ou pral pale Ayiti de pèl dè Zantiy? Di m sa w panse. Mwen pou mwen menm, lè m ap imajine pa rapò de koulèv 7 tèt la, si se pa yo menm ki ta deside mete tèt yo ansanm, ki pou di y ap bay peyi a yon chans, èske w panse ke Ayiti li menm l ap ka fè yon avans ankò? Non, li p ap janm kapab. Se pou sa nou di w maten an, pran yon ti chèz pou chita avèk nou pou vin analize kòman, kisa w konprann pa rapò de koulèv 7 tèt la li menm ki kanpe nan tèt peyi a, ki pou vin fè yon seri de bagay. Men non, nou menm ki se popilasyon an, se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm, ki pou di kisa n ap fè, men nou pa ka rete chita de bwa kwaze. Paske si toutfwa n ap chita gade sou lòt moun, entèl ap gade sou entèl, entèl ap gade sou entèl, èske w panse bagay yo yo menm, se pa pi mal y ap pi mal oubyen se amelyore y ap amelyore? Non, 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 li pa kapab. Ayiti kòmanse pa kapab ankò. Twòp dlo nan je Ayiti. Kon atis la te di l deja, rest in peace tounen happy birthday nan yon peyi. Men mezanmi, kisa Ayiti fè pou l ap peye? Kote avni ti jèn yo ye, sa k pa ka pati yo? Sa k pa ka ale lwen yo? Kote avni a yo ye? Kisa jèn sa yo ka vin fè pou peyi a? Imajine w lè yon jèn ki gen sèvo deside ta fè yon bagay pou peyi a, lè l vin ap imajine, lè l vin ap gade kòman sistèm peyi a fonksyone, li menm li deside vann tout ti avwa li, jis pou l wè pou l te ka kite peyi a. Paske nan moman la n ap viv la, se yon vye sistèm li ye, sa pa ka rele sistèm kowonpi ankò, sistèm nan andomaje. Men mezanmi, ann fè yon analiz, ann mete tèt nou ansanm pou nou konprann kisa k ap pase nan peyi a. Paske jan bagay yo ye la, yo anpil, yo anpil. Ayiti a li menm, li pa kapab ankò. Sa ta fè kwè ke se nou menm ki pi mal nan yon peyi. Paske nou gen pwoblèm inyon. Gen lòt peyi ki te kapab ede nou wi. Men yo fè konnen ke se ak pwòp nou menm nou genyen, se pa avèk lòt moun. Imajine w, ki wont sa ye? Ki wont sa ye mezanmi? Sistèm nan li menm, mwen pa konprann kòman sistèm nan prale la. Ayiti, Ayiti, Ayiti sispann kriye, Ayiti dwe sispann kriye. Paske tribilasyon Ayiti ap sibi la, peripesi Ayiti ap pase la, se yon bagay ineksplikab. Sa vle di menm nou menm ki nan peyi a nou pa ka konnen l. Paske gon bò li menm se enterè pa l l ap defann, epi ti pèp la menm li rete nan grangou. Men mezanmi, si nou rete de bwa kwaze, èske peyi a li menm l ap janm fè yon avans? Se vre nou pa gen prezidan, men si nou chwazi yon moun, fòk moun nan ta mete nan tèt li, fòk moun nan ta konnen ke se yon enterè n ap chache, se yon bagay n ap chache ki fè ke nou mete l sou pouvwa. Nou deside, nou dwe deside mete tèt nou ansanm, pran lari pou avni Ayiti. Paske ti jèn yo kounye a la k ap viv ladann nan la, se pa bèt nou ye, se moun nou ye, se yon pèp nou ye. Nou dwe rekonèt valè nou. Nou dwe batay pou Ayiti, paske Ayiti se pou nou l ye. Nou menm ki pa ka kite l la, ki pa ka viv lòt kote yo, e nou menm kisa n ap fè? Yon sistèm kowonpi, gen plis moun ou pa ka fè konfyans ke moun ou ka fè konfyans nan yon peyi. Imajine w yon peyi w ap viv konsa, kòman sa ap ye demen? Kòman w ta deside viv? Paske anpil nan nou menm, lide nou se kite peyi a pou n al viv yon lòt kote, men elas nou pa kapab. Se sa peyi a ofri nou. Se konsa n ap oblije pran l. Pa neglije pran news ou, nouvèl ou sou Info News toupatou. Toujou rete branche pou nou kapab pote tout enfòmasyon yo pou ou. W ap gade la Ayiti de jou an jou se plonje l ap plonje. E pandan w ap pale de koulèv 7 tèt la li menm, e koulèv sa se souse y ap souse Ayiti. E m ap raple nou tou, se prezidan sèlman yo te deside met tonbe, mete do l atè, apre sa, e pou yo te ka fè sa fè ak peyi a. Imajine w lè w gen 7 moun sa yo nan tèt yon peyi. Kòman w panse Ayiti ta pral fè yon avans? Pandansetan youn nan yo pa genyen ide pou Ayiti. Imajine w, tout sa k pou ta fè Ayiti avanse yo, yo menm, yo pa gen ide a, olye de avansman, se mache nwa, se laboujwazi k ap mennen, se sistèm kowonpi k ap mennen, e se moun ki gen nan men k ap mennen. Imajine w, lè w ap gade Ayiti kounye a la, pa gen avni pou ti jèn yo ankò, pa gen espwa. Ayiti li menm li fin tonbe nan dlo. Ayiti pa gen okenn avans li ka fè ankò. Lè w ap gade la li menm, kiyès ou panse aprè prezidan Guy Philippe, nou panse ki gen espwa, nou gen espwa nan men l ki ka vin fè yon bagay pou peyi a? Kiyès ankò ou panse li ye? Ayiti li menm, mwen menm, m prèske pa wè anyen, okenn avni pou Ayiti ankò. Imajine w la, Prezidan Jovenel Moïse ki te kòmanse fè kèk bagay, nèg yo fè yon jan, yo mete do prezidan an atè. Kounya la, lè n ap gade Ayiti la, sa w panse de li menm? Mwen se de sa m vin pale nou, e pou nou vin chita byen, pou nou fè yon analiz, e pandan koulèv 7 tèt la li menm, li dedouble ankò, li deside mete pye l atè, pou gen 7 moun, fanm kou gason, k ap peze kou yon ti pèp, k ap fè ti pèp la soufri, e on grenn moun ki ta deside vin fè on chanjman nan peyi a, kòman w panse sa pral ye? Èske w panse yon sèl grenn moun nan li menm, li ka vin fè yon bagay pou peyi a, oubyen si moun nan li menm li pa deside mete tèt avèk koulèv 7 tèt la pou yo ta deside pran yon lòt dekrè pou yo ta mande yon chans, sa vle di moun ki pral nan tèt peyi a, li pral deside mete tèt li avèk koulèv 7.